Byenveni sou chanèl Lanèz la, kòman nou ye? Jodi a Lanèz antre lakay nou, li vin pale nou de gonbo, hein? Li vin di nou kòman gonbo a bon, hein? Gonbo a trè bon pou nou manje, hein? Li trè bon. Yo di w gonbo a, ki kote peyi kote li pran nesans lan, orijin ni se an Afrik, hein? Se an Afrik. Yo di w gonbo a se yon plant twopikal potajè li ye. Sa vle di li pouse nan peyi twopikal, nan rejyon twopikal kote ki cho. Pa egzanp, nou jwenn an Ayiti, nou jwenn li tou. Men se an Afrik. Ki kote yo konsome li anpil? Ou jwenn an Afrik, an Kot Divwa, hein, le Senegal, kote sa yo manje sa anpil. Yo renmen gonbo, hein. Se trè byen. Yo renmen gonbo. Se bon bagay li ye. Yo konsome l an Afrik, an End, o Mwayen Oryan, o Zantiy, an Amerik di Sid, hein. Yo manje sa anpil, hein. Mesye yo tou, mwen di nou ke gonbo a, yo fè rechèch, yo jwenn li, li pli fò ke Viagra, hein. Li Viagra sur le plan sexuel, paske m konnen nou menm, mesye yo, nou renmen sa, hein. Ebyen, li pi fò ke Viagra, nou pa bezwen achte Viagra, nou mèt manje gonbo. Li bon ni pou fi yo, ni pou gason tou. Hein, paske li ranfòse misk kadyak ou e li ogmante sekresyon de gland seksyèl nou. Ni pou fanm, ni pou gason, akoz li gen vitamin K ladan, hein. Nou mèt kontinye manje l, hein. Nou renmen gonbo, manje gonbo. Sitou moun Jeremi, m konnen yo renmen gonbo pou yo fè tonmtonm, hein. Nou menm nou renmen sa tou. Ebyen, mwen pote pou nou, yo di w gonbo a, li gen non, ou ka rele li, li gen yon lòt, li aple osi, se okra. Okra, se O K R A, hein. Nou menm an Ayiti, nou rele li kalalou gonbo, hein. E sa, e konsa nou rele l kalalou gonbo, hein. Kounye a, jodi a, nou pote byenfè l pou nou. Byenfè gonbo a, premyèman, li kapab kontwole dyabèt, hein. Moun ki gen maladi sik yo, ou ka manje gonbo. Yo fè rechèch, li menm, hein, li gen menm avèk lensilin, hein. Lensilin, li diminye to de sik nan san ou, hein. Ou mèt manje gonbo, ou ka manje l kwi, ou bwè dlo gonbo a, ou bouyi l epi tou bwè dlo a. Li trè bon, hein. Ou mèt manje li, se trè bon. Li diminye to de move kolestewòl. Moun ki gen move kolestewòl yo, nou mèt manje gonbo, li bon pou nou, hein. L ap diminye li, nou mèt bwè li, bwè dlo a, li trè bon. Moun ki gen asmatik, moun ki asmatik yo, nou kapab manje li, l ap soulaje maladi asmatik la, hein. Nou mèt manje li akoz li gen vitamin C antioksidan ladan. Nou mèt manje gonbo, hein. Moun ki pwoblèm sistèm gonbo a bon, li ranfòse sistèm iminitè nou. Li ranfòse sistèm iminitè nou akoz li gen manganèz ladan, li gen manyezyòm, li gen fè ladan, li gen kwiv, li gen vitamin C, li gen vitamin B9. Vitamin B9 la, li trè bon, hein, li trè bon. Nou mèt an manje li, l ap ranfòse sistèm iminitè nou. Se trè bon, se yon bon bagay li ye, nou mèt kontinye manje gonbo, hein. Gonbo a li bon anpil, hein. Manje gonbo se yon bon bagay li ye. Lè nou manje gonbo, hein, se yon bon bagay li ye. Li prevyen lè maladi, moun ki gen pwoblèm renal yo, ensifizans renal yo, hein. Nou ka manje gonbo, se yon bon bagay li ye. Ensifizans renal li trè bon, li bon anpil. Ou kapab bwè li, ou bouyi li, ou bwè dlo a, hein. Moun ki gen ensifizans renal yo, ou bouyi l, ou bwè dlo a, se yon bon bagay li ye, hein, li trè bon. Li trè bon, li fasilite la perte de poids. Li kapab fè w pèdi pwa tou, hein. Li kapab fè w pèdi pwa akoz li rich an fibres, il pauvre en lipides, li la fè w pèdi pwa. Se yon bon bagay li ye, li gen vitamin ladan, li gen minero ladan. Yon bon bagay. Ok, li bon pou moun ki fè ipètansyon ateryèl yo. Hein, li trè bon akoz li rich an minero e an potasyòm, hein. en. Li trè bon, en. Li bon tou, li kontribye nan bon fonksyònman kè a, en. Nou mèt manje li, nou manje li kri, nou manje l bouyi, se yon bon bagay gonbo a ye, en. Nou mèt manje l, nou mèt manje l, se yon bon bagay gonbo ye. Kalalou gonbo, nou konn kwit diri avè l, li trè bon. Li soulaje fyèv tou. Moun ki gen fyèv, moun ki gen pwoblèm pou respire, respirasyon, ou kapab bouyi l ou manje. Maladi respiratwa, ou bouyi li, ou manje l, li trè bon. Li soulaje modtèt tou, en, li trè bon. Moun ki gen difikilte pou yo respire, li trè bon, en. Nou mèt manje kalalou gonbo, se yon bon bagay li ye. Manje kalalou gonbo, se yon bon bagay, se trè trè bon. Nou mèt an manje li, en, se yon bon bagay li ye. Li bon. Pwoblèm moun ki gen rim, en, ou moun ki gen rim yo, li trè bon pou ou mèt manje kalalou gonbo. Li amelyore dijesyon ou, li prevyen, li fè w pa konstipe, en. Moun ki gen pwoblèm konstipasyon yo ka manje li, en, paske li rich an fib alimantè, en, epi li answit li elimine balonnman. Sa vle di moun ki ou lè w fin manje ou balonnen, lè w manje gonbo, li p ap fè sa, en, li p ap fè w balonnen, li byen, li fè prevansyon kont di kansè, kansè di kolon, en, li trè bon akoz li gen manyezyòm ladann nan, li trè bon. Li prezève sante zye nou, en, lè w manje gonbo, li bon pou ou, en, li bon, wi, m sonje lontan, yo konn pou lè w malad nan zye, yo pran ni, yo pran dlo, yo lage yon gout nan zye a. Li trè bon pou zye, lè w manje li, lè w manje gonbo, akoz li gen vitamin C e E ladann nan, li redwi risk an de maladi okilè la, pa egzanp, maladi katarat nou konnen an, an Ayiti, katarat la, en. Lè w manje gonbo, li a fè w pa fè maladi katarat la, l ap fè w gen, ou p ap gen pwoblèm zye, en. Lè w ap gen yon bon zye, ou p ap gen pwoblèm nan zye, en. Li gen nitriman ladan ni, li bon pou moun ki gwo ansent yo, akoz li gen vitamin B9 ladann nan. Moun ki ansent yo, se yon bon bagay pou nou, en. Se yon bon bagay pou nou manje. Li trè bon anpil, en. Moun k ap pote pitit, moun ki ansent, fanm ansent, se yon bon bagay li ye, nou mèt manje gonbo, se yon bon bagay, li bon tou, lè w pral akouche, ou manje gonbo, l ap fè w akouche byen, en. Ou ka pa fè sezaryèn, en, se yon bon bagay li ye. Nou mèt kontinye manje gonbo, se yon bon bagay li ye, en. Manje gonbo, li lite kont la fatig, li lite kont la fatig, li amelyore, li bon pou cheve, li bon pou po nou, en. Li trè bon, se yon bagay ki, se yon legim ki chaje ak byenfè ladan, en. Gonbo nou wè la, se yon bon bagay li ye, nou mèt manje li. Wi, m redi sa ankò, fanm ansent yo, li bon pou nou. Manje gonbo, en, se yon bon bagay li ye, nou mèt manje gonbo. Li trè, trè bon, en, li trè, trè bon pou nou, pou nou manje gonbo nou wè la, en, li trè bon, li fè w ale, li fè w pipi byen, li trè bon, li fè w dijere byen, en, se yon bon bagay li ye, nou mèt manje gonbo, kontinye manje li, m konnen, nou konnen, nou renmen kalalou gonbo, en, nou renmen ni, nou fè ragou avè l, yo fè sòs avè l, anpil bagay avè l. Se yon bon bagay kalalou gonbo ye, en. Nou mèt kontinye manje kalalou gonbo, li trè bon, en. Mwen redi sa ankò, sitou fanm ansent yo, manje kalalou gonbo ni o debi, ni lè nou pral akouche, en, li trè bon pou nou, en. Li trè bon, sitou lè nou pral akouche, l ap fè nou pa fè sezaryèn, en. En, l ap anpeche nou fè sezaryèn nan, li ap trè bon pou nou, li bon pou nou. En, akoz li gen vitamin B9 ladan nan. Se yon bon bagay li ye. Gonbo, trè, trè bon. Mesye yo, m di nou sa, mesye yo ankò, li bon, yo fè rechèch ke yo jwenn li pli fò ke Viagra. Olye nou achte Viagra, nou mèt achte kalalou gonbo, nou manje, hein? Fè tout sa nou vle avè l, men si nou bouyi li, nou bwè dlo a, nou manje l konsa, li trè bon, hein? Li trè bon, se yon bon bagay li ye, dakò? Se ke sa m te pote pou nou jodi a, mwen di nou kontinye abòne avèk chèn nan, hein? Kontinye abòne, konsa mwen menm m ap pote plis enfòmasyon pou nou, paske mwen vle ke nou an bòn sante, dakò? Ke Bondye beni nou.